Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube. Wi, sou YouTube. Radòtè. Twoup la rele Dekabès Bèw. Epi sit la bay li. An sit la se www.kreyolemagazine.com. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò, Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi, pa neglije al gade nou, tande. Pour le bien-être de la nation et les riverains, Papa Pierre était un vrai comédien pour des après-midi sans fin. Papa Pierre, un monument immortel, enfin. Papa Pierre, ou te yon lejann pou nou. Nou pap janm bliye w. Papa Pierre, rest in peace. Oh, alelouya. Oh, Lal badne, se nonm ki renmen badne wi. Ou sot fè m nève. Oh. Ou sot fè m nève. Ay papa ki sa m fè w la? Natirèlman, ou gade bòsè w. Ou gen papa w nan peyi etranje. Mwen se gran papa w. Ou pa janm ekri li. Li ta voye kichòy pou ou. Papa! Hein? Grangou. Ou grangou, men sa k ap rive la kounyè la. Men si w te pran on plim, ou pran on moso kaye, ou ekri li, e m fè elevasyon. Gras a Dye w t al lekòl. Papa! Men papi! Kiyès k ap lonmen non m la, hein? Hein? Rete! M pa konprann. Non m pa nenpòt ki non. Non m se, gade, se bagay w ap jwenn nan salon. Ou konn sa m vle di la? Nan salon ki gen tapi. Non m pa fèt konsa konsa. E papa, ti lonmen non papi la pa? Sa k lonmen non li? Epi gade, m pa rele Anpami. Se direktè Anpami. Men sa, ou manke lizay. Kareman ou jwenn mwen ap pale a pitit gason mwen, se pa pale m ap pale avè w. Eh men papa e kwa avè m ou adrese? Oh! Kiyès ki nonmen non mouche a? Pè Malpougra, ban m di w, jounen jodi a, si w wè m vin lakay ou, mwen menm m pa konsa ankò, m pa vin manje kay moun. Ou konn sa m vle di w la? Anpami kounye a chanje. Epi, dezòmè, si w ap rele m pou w ta rele m Anpami, se Mesye Anpami. Olye direktè Anpami. Kòman bòl! Mesye wo! Ou wè de radòt! Men sa se manke lizaj! M ap pale a pitit gason, kiyès ki nonmen non li? Papa w ap danse nan mizik, nan mizik. Papa, papa, tradisyonèl. Mesye wo! Arivis o! Lè w nonm arivis o! Sa vle di, moun nan, li pa t panse si l ta yon bagay demen. Li pa t panse anyen non, pa. Non! Tout moun gen yon chans nan lavi. Ou konn sa m vle di w la, pè Malpougra? Jodi jounen jodi a, si mwen Anpami, direktè, oubyen mesye Anpami, li pa t konsa paske plan m te gentan trase. Oh, e pa manti, papa! M pa ka jere di w, jan yo trase plan Anpami an, kou yo rive nan vant li, yo fè defo, e jodi a te dwe mouri. E gade! Atoutou! Eti? Pa ranse avè m. Men kot sa timoun nan nou la pou w gentan di Atoutou pa ranse avè w la la? Non! Anpami, yè, e pa jodi a. Fò w ka wè sa tou. Fò w wè Anpami. Lavi m chanje gade radyo m. Hein? Lavi m chanje. Men chak moun gon chans, chak moun gon jou. Sa k pou di w demen l pa yon avoka, li pa yon enjenyè. Eh, pa dakò avoka oh! Oh, valè lòt metye k genyen, kwè depi w lage m nan avoka, tout moun ap manje m a biswit. E pa sa m di w a Toutou, lè m di w avoka, se moun ki pral plede pou moun, mwen bay egzanp la. M pa bay manti, m pa nan plede. Si Anpami goumen, e vagabon ki men goumen deyò, pou goumen a yon moun, se yon avoka ki pou al defann. Ah, ok! Kote mwen di, objection! Exactement. Je demande la parole! Ey, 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 m pa konprann. Genlè nou bliye si m la? E defann m ap defann ou, pa. Nou genlè bliye si m la? Hein? pa ni. Anben, kisa w fè kòm direktè? Ah! Atoutou! Fò m di w sa, mesye anba m yo le direktè bay travay. Wi! M gon boutik anba la k ap fonksyone nòmalman la wi. M bay moun travay. Mesye, mesye o, lavi pa p di w. M bay travay. Koulye a la, tonton pa direktè w ye? Oh! Genlè pa tande, depi lè m parèt la m pa di w m se direktè odo mesye Anpami. Ok. Mezanmi gade radyo l ap pran mizik oh. Sa e ti fanm nan k banm ti flè sa wi. Ah men sa wap fè pou nou. Papa! Sa w konnen k gen la? Anpami gen bazilik sou li tèlman l santi fò. Atoutou! Pa jwe avèk direktè. Sa se flè ki pou anonse mesye Anpami. E paske mwen e timoun ou ye, ou pa bay. Bon, e banm di nou, demen maten m ap tann nou pou nou vin travay. Ok. Mèsi, mèsi, mèsi. Kòman pou nou vini? A ti lè? Oh! Depi fè 6 è travay wi. Men konsa boutik mwen fonksyone wi. Ah men pa gen pwoblèm non. Wè, pa bliye di lè, m ap tann nou. Ok. Mizik li, gad mizik li. Ayayay. Papa! Ti te marye tan Anpami. Sa w genyen? Ou avè m la kounye a gentan pral rantre avèk Anpami. Oh, oh, mèsi. Wey, wey, wey! Ake la se. Ban m bagay pou chita. Pa chita sou sa. E kabann sa pa ka chita sou mwen. Pou m dòke pinèz. Wi, mèsi, mèsi. Kòman w ye ase? Papa! Anpami pale! Ase, ase lwa pale! Ase lwa. Pwoblèm, jan m wè a la. Pè Malpougra e kòmsi w te konnen. Oh! Ase lwa. Ba pa bon mwen menm non. Ou pa bezwen pè. E, Anpami vin la. M pa dekoupe w non, m te fèk nan ti djòb la. Eh non, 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 pa, ase lwa pa t ap ka dekoupe pa m tou pase l pa t ap koupe. Toutou, e timoun ou ye, kite granmoun pale. Ou te non travay. Pè Malpougra, m plis revoke olye m jwenn travay. Men, o Bondye di yon mo pou Ayiti. An men w pa bezwen pè pitit gason m. Anpami vin la. Se vre li fè nou jwenn dyòb. Anpami ba nou dyòb. Men anvan sa, frè m, chita pou m pale w. Jezi papa. Pase lwa lò m di w sa, nonm nan vin la mande a toutou pou wè. Li pa eta avèk ou radyo konsa! Tankou bagay yo. Sa li di konsa. Wi. Li di konsa nou pa gen dwa rele l Anpami senp. Fò nou mete direktè. Direktè. Direktè Anpami, eskize m pou le mo. Direktè Anpami. Ou travay, ou travay. Mèsi dirèk. Mèsi dirèk. E pa mwen. Se Anpami wi. Men se li k di m travay pè Malpougra. Non, non, di mesye, mèsi dirèk la m ta pral di w pa de kwa. Anpami parèt la. Anpami direktè. Kounye a lè m ap pale a pitit gason m nan, li fè nou sèl malonnèt. Anpami wi. Anpami nou konn ap bay manje la wi. Toutan, toutan bon manje respè. Aselwa, pase men sou bouch ou di direktè Anpami. Kounye a la Aselwa. Direktè Anpami. Mwen se di, misye pa di, e pa de grajè nonm nan pa fè avèk yon Ou pa bezwen di m pè Malpougra, m konn Anpami deja. Se yon nonm ki djòlè anpil. Nonm nan avèk raj. Vwa pou l direktè. Nonm nan avèk radyo li, nonm nan ap Rete, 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 rete. Menm elektrik wi l danse. Oh, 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 oh. Kounye a la, Direktè m pa t gentan pale de ou, men demen maten, a 6 è, o ti jou. Bonè, bonè nan maten. Bonè, bonè. N ap pran chemen kay direktè Anpami pou n al travay. Men pè Malpougra, si m la ansanm avèk ou e ou toujou vin lakay mwen. Wi. Kounye a pou direktè Anpami ap bay travay ou te gentan pa sonje m. Bon e si se ou ki te direktè? Pè Malpougra sa a. Li genlè pa konn non yo rele Anpami an. E pa pa nou ki direktè a non. Se lòm vre. Bon wap pale la se lwa Anpami di konsa pou nou vin avèw. Li di pou nou vin avèm. Li di pou nou vin avèw. Wè pa wè ou pa ka pa travay men li di konsa pou te vin a vès la. Vès. Ou twò fò. Li mache a vès la. Pè Malpougra èske ou wè m gen kostim de travay? Oh bon, oh bon, bon. Bon mwen men konsa m prale. Mèsi anpil. Mwen m te gentan jije nou ke nou pa tap pa panse avèm vre. Kounya la, Pè Malpougra, m soufri anpil. Premye kenzèn, m soufri anpil, anpil. Premye kenzèn nan w ap ba nou l, se nou k bay non. Wè, wè. Se akoz de nou. Pou m ka al lekòl, pou m ka al lekòl. Nou jwenn travay. Men atoutou pral lekòl, pè Malpougra, kòman li pral fè al travay? L ale lannuit. E pou sa mete lekòl diswa. Nou granmoun pa ka jwenn travay, timoun gentan jwenn travay. Papa, lè m wè la si nou pa regle bagay la, nou ka mete travay la. Men atoutou, anpami se direktè nou. M pa kwè pou sa yon ti reta nou ta gentan revoke nou yon travay. Eh, konnen pa konnen li. E pa de bagay anpami pa vin di la non. Eh, bon kon wè m di, anpami gwo vant, li di, ah! Ah! Fèmen dyòl ou! Malpougra fò fè timoun nan atansyon lè l ap pale. Pou l di direktè anpami. Eh, sa m te di. Ou te antre, ou te antre. Atansyon wi toutou, ou ka fè papa w pèdi travay la. Ou te antre veso asyèt yo ki te atè a. Eh, mwen te yo pa. Eh! Papa! Eh, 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 sou, sou, eh, what? Papa! Kounya la, ou pa bezwen pè. M soufri, m soufri. Non, m konnen w soufri ase lwa, m konnen w soufri ase lwa. M konnen w soufri ase lwa. Pè Malpougra, ou wè ki eta m ye. Ou wè ki mizè m ap pase la, pè Malpougra. M soufri. A bagay yo pa bon menm non. M soufri. Kounya la, bon. Kounya vye chadèk nou detwi. Kokoye nou detwi. Mwen m pa konn sa Ayiti fè mwen menm, m pa konn bagay dosye Ayiti fè plis peche, alò m pa konnen. Hein, nou te konn travay latè byen pwòp. Bon, e pa E wè w vin la, wè w pa jwenn mwen. M vin la, m pa. Gade sa m jwenn deyò a nan bouk la, pè Malpougra, m p ap ba w manti. Lò m vin la, si m wòlò, m pran tout sa w posede wi. Men m konnen, e m gen lizaj, E se nòmal pou m pa pale la, se kay zanmi m mwen vini. Wi, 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 wi. M konnen e granmoun ou yo, ou pa fè bagay konsa. M konn sa. Kote ti bway la? Men pè Malpougra, m pa kache di w, gen de moun sou katye a pè Malpougra. Se lò ou gen, yo konnen w. A, m konn sa, gason m. M konn sa. Gade kòmè a la gon ti boutik. M di l vann mwen de pen a manba. On ti kola. Li di m, maso. Papa! Wo! Eh! M pa kache de nou! Eh, pandan m al nan veso yo, mwen chen ap niche bòl la. Ou pa kouri de, e chen madan kolobwèt la ki, Eh, chen madan kolobwèt la, papa! Eh, eh, ou konn sa fè m pa kouri dèyè l? Eh, paske l sanble avè w nan gwosè. Wè ti bway la. Pè Malpougra, fòk ou pase timoun nan kèk chaplèt. Monchè, se yon timoun gate, se pa fòt de paran. M fè tout elèv a, m fè tout sa m te kapab pou li. Alò, lè l di chen an mèg la, se yon fòm de pale. E a chen an mèg anpil vre. Men l pa ta bezwen di m sa. Wi, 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 ou konnen timoun li. Wi, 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 pè Malpougra. Alò, moun bò isi, pè Malpougra, lè w ap trennen yo pa avè w. Pè Malpougra! Direktè. Direktè! Direktè a. Bon! Oh, sa k ap fèt la, Selwa? Bonswa, misye dirèk. Wè! Direktè! Direktè! Wè! E, m ba nou randevou. Wi, direktè! Gade lè l ye, nou poko parèt. Mwen menm m depeche m mwen vin la. Kè nou gen yon mèt kote. Nou revoke. Oh! Mesye dirèk, si nou poko travay la ou revoke nou? Jan w tande a. Rete! Oh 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 oh. Dans mon boutique, il y a beaucoup de choses à faire. Oh oh. Tan kèlke, m gen amwa, m gen panntyè, men m plis fokis sou gade gade, sèkèy la. Paske se sa k ban m plis kòb. Ah bon? M pa ka ba nou randevou gade lè l ye pou nou poko janm parèt. Men mesye dirèk, fò ta gen yon ti pasyans pou nou. Men direktè, e kounya n ap pale sa la wi. Wi, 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 wi. Non, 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 non. Pou n t al pwòpte nou, pou n t al nan travay wa wi. Wi, nou pa ka al nan travay wa sal, mesye dirèk. Non, nou revoke. Men mesye dirèk, nou poko fè yon semèn travay non. San nou pa menm kòmanse direktè. E gade epi ou gon jan pou pale avè m. Oh! Gon jan pou pale avè m. Oh! Pale lavi mesye. Kounya pou anba Woy gason mwen! Pa ba w pran kou. Sa ye. Non, ou pa bezwen ap pale a toutou. N ap regle sa, se granmoun ak granmoun n ap regle sa. Eh papa se sispann, se sispann. Sa gen toutou. Eh papa, gwo aksidan ki fèt deyò a, moun mouri, fyèl moun pete, yon pakèt lòt moun ankò kòmsi bagay, papa yon kout souf yo koupe plat. Anmwey! Wet! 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 Hey! Anba, anba men sa w gen kè w kontan malgre w fin ban m kalòt la. Men sa w gen kè w kontan konsa. Papa! Pou moun mouri. pa bezwen nève. Ah! Ah! Papa pa vin fè boksè avè l! Toutou! E timoun ou ye, se direktè. Ou wè se dirèk la. Se direktè, e men l e pa fòt li. Se pou moun mouri. E gad kijan kè m kontan. Pou moun mouri, moun kontan nan aksidan. Se erezman! Hein? Se erezman! A Doudou! Gade konbyen moun epi tou imajine w! Gade konbyen, gade kiyès moun ki mouri yo. Papa, e 3 moun ki mouri. E premye a mouri fyèl pete, lòt la mouri antèman. Ok Toutou, ok, ok, al gade pou nou wè mezanmi. Wè! Fè Malpougra gade de koze. Ok tande, ey, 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 ase lò m ap pale. Wi dirèk. Li pa, bon, si l pa gen nan bay dirèk, li revoke nou nan dirèk, w ap pran nou ankò. Erezman, m te gentan gen sèkèy. Ha! Wi. Men anba wi. Men mesye wi. Se kretyen vivan ki pèdi. M pa ta kwè ke, malgre ou gen boutik. Pou ta gen kontantman nan sa. Pou w ta gen kontantman konsa. Men ke se direktè. Men, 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 epi sèkèy mwen, sa m ap fè avè yo? Hein? Epi sèkèy mwen, se lè sa, se lè sa pou m fè lajan, men malpougra. Wi! Men mezanmi o. Se 3 moun wi yo di ki mouri anba men. E vwala! M gen 6 sèkèy. Oh, oh, oh. Hein, m gen 6 sèkèy. Kounye a, jan m wè a la, si te gen plis moun mouri, ou t ap pi kontan. Epa pou kè la pa tande. Toutotan gen moun mouri, mwen menm mwen pami lòt te direktè, gen lajan. Ah non, Anpami, sa se mank lizaj. Ou pa ka gen kè kontan nan lanmò. Pè Malpougra, pa fè move san, tande. Non, m nève. Pa fè move san. Li te ka, li te, li te ka, li te ka yon moun pou ou. Pa fè move san, Pè Malpougra. Moun pou moun, e pa sa. Nonm nan. Ah, Toutou, sa w gen? Sa w gen, Toutou? Sa w gen, Toutou? Gade ti nonm nan fè kè m sote wi Jezi. Sa w konnen gen lè pa. Sa Malpougra o. Ou konn se nouvèl lanmò m vin ba ou, oubyen lè m gentan kriye. Men w pa gen dwa menm jan fè, men fè avè, menm jan avèk Anpami ap fè. Pou l ap ri nan lanmò moun. O papa, 3 moun ki mouri. Epi w ap ri konsa Toutou. Papa! Gen youn ki mouri, pou! Wi. Yon lòt ki mouri, pou! Epi twazyèm nan mouri, bla! Jezi papa. Pè Malpougra, fò bay ti nonm nan tè wi pou wè si l pa fou pase moun m pa ka mouri pou l ap ri konsa. Lajan k ap fèt, lajan k ap fèt. Nou tande? Gade, gade, gade. Timoun nan ap fè tèt ak kritik. Ooh Jezi papa. Pou bay lanmò, sa kè l kontan l ap jwe mizik, men timoun sa. Gade, gade, gade ti gason. Fout moun nan yon kote. Men moun nan atè. Jezi papa, padon Pè Malpougra. Kounya la omwen, yon kou ta pale avè l ou la ap danse. Toutou! Ale, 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 ale. A mami, kite yo ale, n ap fè lajan. Kite yo ale, a mami, n ap fè lajan. Ou pran pon bolero, e ba ti bolero piti. Wi, m pran. E de sou ou met de se wi, e de sou wi. Kite yo ale, m ap fè lajan. Toutou, kite yo ale. Silans Toutou. M ap fè lajan. Ban m di w kiyès ki mouri a. Kiyès ki mouri? Papa mi chante pou m ka di l an chantan. Kite yo ale, m ap fè lajan. Papa. Kite yo ale, premye moun ki mouri. Talè desann, desann volim. Se lavi wi, se lavi. M ap fè lajan. Papa, kisa w pa di ap fè w de boutik li a? Sèkèy. Epi vwala, men aksidan fèt, moun mouri, li kontan. Papa, ou pa mi ap prete 3 sèkèy paske se 3 moun ki mouri. Wi, wi. Mes condoléances. Toutou, ban m di w. Mwen menm, m pa ka pa jere w antanke direktè. Mèsi davans. Papa sot fon frè. Pè Malpougra, pa dakò ti nonm sa manje nan kòb sa. Mwen se pou sa w pa byen jere mwen. Pa dakò ti nonm nan manje nan kòb la. Se nan kondisyon sa. Se pa pitit mwen menm menm. Gade. Toutou, hey. Y ap fè tripotay, kounya timoun nan nan tripotay. Li pa tripotay, sa pa rele tripotay. Moi, en tant que le directeur, il ne faut pas. Papi, danse ou. Kite yo ale, m ap fè lajan. Toutou ede l danse. Kite yo ale, m ap fè lajan. Kounya la, ou antre nan bagay. Pè Malpougra! Depi w wè ti nonm nan pale avè m, ou mèt poze w. Poze w, Pè Malpougra. Ou konnen papa, nou ta dwe chante. Mwen panse kèk bagay li te genyen wi. Bon, kounya ou wè yo, a Doudou? Ou wè yo. Wi, papa! Chante mizik la mwen. Ti kabrit o, baba lela. Non, manman, m pa bezwen konn moun nan. Jezi. E pa non moun moun ou, pou l mouri, pou kè w kase pou li. Kèlkeswa nenpòt moun nan, gen anpil enpòtans nan vi a pou moun. Wi. Poko, poko. E pa sa non. Ki lè yon moun mouri? Menm toutan nou di nou sa. Toutotan yon moun mouri, se lè sa m fè lajan. Kounye a la Anpami, menm di Anpami, ou wè lò se Sezisman. Follow me la non. Il follow me la non. Sezisman. An di, direktè, direktè, w ap vin fè grandizò sou mwen an fransè. Pa gen pwoblèm, pè Malpougra, ou wè dirèk la. Ou wè, pale, pale non, ki. Pale tout pou m konn kiyès, kay kiyès m pral fè lajan. Kay kiyès? Kòm nou e wè ou te mèt danse, danse. Wi. E ou wi. Pa toutou, konbyen moun ou di ki mouri? Pa twa moun, twa moun ki mouri la. Konbyen sèkèy ou de lou genyen? M gen sis sèkèy, men pa twa sa ki te rezève pou moun sa yo. Kite yo ale, m ap fè lajan. Ale di menm rabè ou p ap fè pou moun nan. Ki rabè sa? Eski lè nan boutik mwen an, lè moun yo t ap travay la, m pa t fè rabè, m te peye yo kach wi. Se sa k fè n pa t vini alè a. M byen fèt revoke nou mwen menm. Papa, ou pa wè moun m ti ti mouri a? Se kou de sezisman wi. Kiyès ki mouri a? Èske w gade figi yo? Mwen tout nèt papa. Bon, okontrè, bon, yo gentan kouvri avèk drap blan. M pa dekouvri l fè! Papa! Kiyès toutou? Enben premye moun nan lè m dekouvri l la papa, kiyès ou konnen l ye? Kiyès? Devine. Toutou, nan lanmò pa gen devine toutou. Bay moun ou wè a. Premye moun nan papa madan Anpami mouri. Woy! Jezi papa! Sa se yon premye sèkèy. Kounye a la m kouri papa m di oh! Anpami, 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 ewo Anpami. E dezyèm moun nan? Dezyèm moun nan papa e pitit gason Anpami an mouri. Woy! Men radòt! Dezyèm sèkèy. Jezi. Kounye a papa, epi m swiv mwen, lòt la tonbe lòt kote pa. E twazyèm moun nan? Twazyèm moun nan papa e ti gason Anpami an, li tonbe. Piu! Letènèl Fyèl li pete. o! Papa! Mache la sou kabann pa m nan dirèk pou pa kraze l. Lè mwen Anpami fè plis ke de kabès wi. Mezanmi, direktè, m gon non sezi. Wi, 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 wi. Woy! Bwè twa gòje dlo nan sa. Enben, e. Ale! E pou madanm ou sa, e pou madanm ou anba. Jezi papa. E pou tifi a. Mezanmi woy! Direktè, bwè pou twazyèm nan pou ti gason an. E sa fè m nou fò toujou mete dlo nan. Se sa gason m, se sa, se sa. Oh Bondye, gade ki jan m fè, m pa gon goud, m pa gon goud. Men mesye dirèk, ou pa bezwen kriye, ou gen sèkèy deja. Ou pa pral depanse anpil kòb, mwen m ap ba w rara ti bokis la. Wi. Oh mami, gade, ou pa bezwen fè anpil bagay. Bay pen. Tande, bay, e fò l fè te a kafe nan pay la. Ou ale, ou ale direktè. M konnen w frape, m konnen w frape mesye dirèk. Men fò n ale, fò n ale ede l wi. Pase ka nou ye. Pa ri nan bagay moun non. Adye Bondye mwen. Oh direktè. Pa bezwen kriye. Konsole w. Nou fò nou al ba l lebra. Ase lwa o! Ou di konsa pral ba l lebra, yon moun gen moun mouri, e lebra bezwen. Fò n al ede li toutou, e pawòl granmoun. An mwen pa gen pwoblèm. Ala radòt mesye, ou wè bagay la. Moun pa pran plezi nan zafè moun. M pa ka tande dosye pa moun sa yo ki mouri, pa mete pou rich. Pour le bien-être de la nation et les riverains, Papa Pierre était un vrai comédien pour des après-midi sans fin. Papa Pierre, un monument immortel. Enfin. Papa Pierre, ou te yon lejann pou nou, nou pap janm bliye w Papa Pierre, rest in peace. Ale ou kite kriye. Anpil moun avèk dlo nan je. W ap toujou ret nan kè nou. Papa Pyè nou pap janm bliye. Ale ou kite kriye. Anpil moun avèk dlo nan je. W ap toujou ret nan kè nou. Papa Pyè nou pap janm bliye. Yon eritaj, yon patrimwàn, ou se Galata mwen, ou se yon moniman nou pap janm ka bliye. Se pa ayè m fanatik Papa Pyè. Depi m jenn ti bouk m ap gade lavi nan bouk. Menm lè te gen makout li fè n ri kout ke kout. Granmoun timoun pran plezi jouk y ap bout. Papa Pyè, ou merite onè, ou merite respè pou tou sa w fè. Chapo pou ou. Ale ou kite kriye. Les aventures de Papa Pierre, l'homme qui a écrit plus de 52 pièces. Tu vis à jamais au plus profond de nos cœurs. Papa! Oh! Men yon ti papa Pyè mouri wi! Desann la tonton! Oh men papa! Kounye la m pap gad lavi non bro! Ala radòt! Mwen menm pou sa papa Pyè fè nan teyat, si m ap fè teyat jodi a, se gras ak papa Pyè wi! M pap janm bliye w papa Pyè! Ou tande no radòt dèdòt! Papa! Epi lè Frédéric ap bouche konsèl la papa, oh men papa m grangou! Ou grangou e lan lanmò nou ye la pa ka fè grangou non! Sa fè nou mal wi gason mwen! Papa Pyè, ou te konn fè moun ri. Talan w te fè siksè w malgre li pa t gen pri. Anba yon ti kay pay ou te konn met plezi. Gade kijan w ale san mwen pa di w mèsi. Non w nan fon kè nou ap rete etènèl. Ou mèt ale an pè, al fè teyat nan syèl. Ale ou kite kriye, anpil moun avèk dlo nan je, w ap toujou ret nan kè nou. Papa Pyè nou pap janm bliye. Ale ou kite kriye, anpil moun avèk dlo nan je, w ap toujou ret nan kè nou. Papa Pyè nou pap janm bliye. Oh papa Pyè, oh papa Pyè, m pap janm bliye w. W ap toujou ret nan kè nou papa Pyè. Oh papa Pyè, one love papa Pyè. Oh w ale vre. Oh. Papa Pyè, m te renmen tanperaman w. M te renmen jan w fonksyone avèk Gracie, avèk Bòs Masèl, avèk Frédéric. Sa te bon nèt, tanperaman sa. Men mwen, m gen tanperaman pa m. Epi dan! Oh, sorry Papa Pyè. M bliye si w te manke de dan. Nan kè n w ap toujou ret yon grandè. Nan kè n w ap toujou ret yon bon pè. Ou te fè komedi nou an fè gran pwogrè. Ale an pè papa Pyè de ou nou fyè. Ou pa t nan jenerasyon mwen. Anpil plezi m te konn pran nan pyès ou yo. Se kò w ki ale, ale, ale. Men èv ou Papa Pyè pou mwen se yon krik krak, se yon tim tim, wa sèj, se yon pase isit, n a kwaze laba. Papa Pyè w ale, nou isit, n a kwaze laba, w ap vin di sa.